Bonswa, bonswa. Menm ou panse ou pa gen pwoblèm ansanm avè m, men mwen menm m gen pwoblèm ansanm avè w. Ye konnya ok, pa gen pwoblèm, kòb sa bon. Nenpòt jan ye m ap al mete nèg yo nan lari a. Travay vye tè yo, vye tè yo pa banm anyen, m chita la m ap redi. Bon, lapli pa tonbe, lapli pa tonbe. Exactamente. Lapli pa tonbe. Lapli pa tonbe. Oh Jezi oh Senyè papa Bondye, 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 Bondye. Yon ti mango m pa ka jwenn nan men ti zaboka menm m pa ka jwenn. Ah men bagay sa la m ta byen pran de grenn ladan li poko menm bon menm. Poko menm gen anyen ki bon bò isi a menm non. Pwoblèm wi. Demen maten menm m pa resevwa apèl menm non. Tout fason, moun yo genlè bliye m wi. Bagay sa poko menm ni. Poko konn egri. Li pa plede pale gen mango gen zaboka. Nèg sa yo chita rete la wap fè pitit. Sa kap fè moun mare nan sonje pou granmesi. Mare yo la men. Mare yo, fò m mare yo kanmenm m ba yo manje. Fò m ba yo manje men gen bèt yo la. Ni yo pap fè pitit. La pou depi m gen randevou ansanm avèk nèg anm yo, pa janm wè patnè yo. Sa nèg yo ap banm konsa mesye? M gen randevou ansanm avèk yon seri nèg konsa men, nèg yo lage m konsa men, pa janm. Bèt yo rete yo bèl vre. Bèl bèt ki gen la menm, bèt yo gen la menm, yo pap fè pitit. Wap ba yo manje tout jounen men yo pap fè pitit la. Si misye ap manje manje a menm pou sa ou pa konnen. Ka gen sesi. Ah mwen m ba w anyen. Ah. Bonswa madam Ruth. Bonswa, bonswa. Ah, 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 ok, ok, ok. Konsa men, pa janm wè nèg yo. Kot nèg yo ye? Sa ki la? Oh, zanmi w? Poze, frè m, di nou sa k rive. M pa gen, m pa zanmi w nèg, ou pa gen tout kesyon sa yo, ou pa gen tout kesyon sa yo poze. Ki pwoblèm ou gen avè m? Bon, m panse ou t ap wè m la, ou t ap pase w alalo. Bon, m pa konnen m gen pwoblèm avè w. Si w konnen w gen pwoblèm avè m, bon, m pa konnen, so. Sa fè m oblije vin bò mwen menm, ou panse ou pa gen pwoblèm ansanm avè m, men mwen menm m gen pwoblèm ansanm avè w. Ye konnya ok, pa gen pwoblèm, konnya m ap konnen m gen avè w. Depi lè yo te ba w kòb la, ou te separe kòb la, ou te pran pi fò kòb la, frè m, menm te gentan deklare w lagè. An, se pou sa sa? Pou kòb sa? O, o, si w wè m nan wout, pa pèdi tan, kanpe m nan wout. Sa vle di m te mal ban nou kòb mesye? Paske w anfas m. Konbyen? Bonswa. Semèn la, m ap al vann, m ap al vann tout depi yo pa vle fè pitit. M ap al vann tout. M pa ka pede mare bèt, mare vye bèt, yo pap fè pitit. Chita m ap mare yo la, yo pap fè pitit la, yo manje granmesi. Ou anfas m. Konbyen kòb m te ban nou an? Paske ou kanpe, paske ou kanpe anfas m. Pwochènman, pwochèn fwa depi ou kwaze ansanm avè m ou kanpe m sou wout m konnen di w ap gen gwo pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen M gen avè w, ok m gen avè w, pa gen pwoblèm. Konnen di ou gen ansanm avè m frè m. Pa gen pwoblèm. Fè m oblije rele w, m oblije di w sa, ok. Ah, ah, ben ok, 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 dakò, dakò. M pral fè nouvèl la pase. M pral di paran m sa pou nou ka deplase. Dakò, mèsi wi. Dakò. Dakò. Mesye, kèt men. Youn nan patnè m yo deklare m lagè la, bon. M pa konn pou ki rezon, yon ti kòb depi semèn pase. Kòb sa menm mwen m bliye kòb sa menm. Kounye a nèg yo deklare m lagè pou kòb sa, bon. Nenpòt jan ye m ap al mete nèg yo nan lari a. Mezanmi, ou kwè sa yo di a se vre? Mezanmi, Bondye, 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 Bondye. Bon, m al bay pa m nouvèl la. M deklare misye lagè, misye deklare m lagè. Misye gen ansanm avè m, m p ap ka rete la, m ap prale. Petèt m a kwaze avè lòt nèg yo. Mesye o, bon, mezanmi, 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 nouvèl sa kounye a m pral bay papa la, mesye, papa pa ka sipòte nouvèl sa non, e kote l ye la menm? Kote l ye nan vye jaden, nan vye raje, vye jaden sa yo la, kote l ye la menm? Papa! Papa! Ti pitit mwen. Ah! Pa! Sa konnen k pase la, ba ou nouvèl m sot pran kounye a la, e pa ti nouvèl non. Se vre? Yon nouvèl tande, nou pa dwe rete ni nan zòn kote nou ye a, nou pa dwe rete ni Ayiti, sa vle di se pou nou kite zòn nan, sa vle di pou nou kite peyi a. Se vre? Se pa ti, wi, konsa m tande la wi. Men, si w wè sa m p ap ka kite zòn nan non. Gen vye bèt sa yo m gen la menn, bèl bèt sa yo m p ap ka kite yo non. Men, non, ou p ap ka kite bèt yo non, ou p ap ka kite yo non, ou mèt kite moun, ou tande yo di konsa pou kite zòn, pou kite peyi, konsa w ap pale m de vye bèt, vye kòdè, vye sesi, men Bèt yo bèl, bèt yo bèl, bèt yo bèl, pitit mwen. Kòman w pa fè m kite bèt sa yo la, wi, wi, yo bèl, wi, yo bèl, mwen avè vye bèt yo ap di. Nenpòt jan ye m ap al mete nèg yo nan lari a pou m jije ak misye pase bay kite nèg vide m atè pou yon ti pay monnen non apa bay nenpòt jan ye m ap vide misye atè anvan m p ap kite misye vide m atè menm non kèt menm. Di bèt yo bèl, bèt yo bèl. Ou tande yo di konsa pou kite yon peyi, pou kite zòn, kounye a w ap pale de vye bèt ou gen, de vye grimas sesi ou gen men dja. Bon men si w ap rete ou mèt rete, mwen m p ap rete. Ey pitit mwen si w wè sa m p ap kite bèt yo la pou m ale non. M ap rete la. Se pa zòn nan yo di w kite non, se peyi a yo di w kite. Sa vle di se yon bagay ki obliga w. Ou dwe kite ni peyi a ni zòn nan. M ap kite yo. Ok. Ok, m pa t konnen si granmoun te sansib pou vye bèt ke vi yo, m panse nou te plis entèlijan. M panse vi w te plis enpòtan ke vye bèt yo. Bon, m konn sa m ap fè pou misye. M ap jere misye kanmenm. Paske m te gentan pale ak de seri de nèg. M te gentan gen randevou ak nèg yo. Kòm nèg yo di n ap wè nan semèn k ap antre yo, bon, m ap tann nèg yo, epi m ka jije ak misye. Ay, misye pa ka tire kalòt sa. Misye p ap ka tire. Misye p ap ka tire. Yo, men alò, ou prefere kite. Ou prefere. Ah bon. Alo? Nou pa la, nou poze. Nou la, tout bagay anfòm pou nou menm. Ayiti, se yon bagay k ap pase Ayiti, sa vle di nou gen obliga pou nou soti nan peyi sa yo, swa nou rantre Sendomeng, Ah. Oubyen nou rantre Sendomeng. Ah, se vre, ebyen, pitit mwen t ap ban m nouvèl la la, wi, epi mwen m pa t kwè, epi sa fè men, de nouvèl la, m ap reziye m, m ap prale, m ap kite zòn nan, m ap prale, m ap kite zòn nan. Anben, ok, ok. Enben, m ap kite zòn nan, m ap kite zòn nan. Èske ki sot rele w la pa? Se kounye a ou sot rele m la, ou ban m menm nouvèl la ankò sot ap ban m nan la wi. Non, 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 ou pa ka di se menm nouvèl la, dayè mwen m te ba ou, ou pa t kwè, ou te di m konsa ou pa prale, ou pa prale. E, w ap toujou rete a vye bèt yo pou ou prale? Non, non, genlè m ap oblije lage pye m paske m p ap rete mouri. Non, ou te dwe rete avè bèt yo, e pa vye bèt ou te dwe rete avè yo. Non, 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 m ap prale. Non, se ou te dwe rete avè yo. M ap rete mouri avè vye bèt sa. Se yon bèl wout, mesye. Se yon bèl wout, mesye. Bèl. Ah, men wi, se pou sa wi, moun yo bezwen vin Sendomeng nan pou vin mache sou bèl asfalt, pou vin gade bèl kay, pandan se tan imigrasyon ap kouri nan bouda yo. Sa Sendomeng nan te bèl la, bèl ti wout, bagay sa yo. Bèl ti kote laverite, e pa vye Ayiti. Peyi pousyè, laverite, bèl ti kote, bèl ti kote. Se la, li bèl vre. Tout nèg m te gen, m te zanmi avè yo, tout nèg yo ban m edmi, tout nèg yo vle kanpe anfas mwen. An fon ti mache. Sa pi bon. Mwen panse m pa fè anyen lakay la la, fon ti mache. Chaje isi. Konsa ou pa konsa vil la, e se sa, wi. Sa k ap fèt? Kòman sa ye? Anfòm? Nou la, wi, menm. Se la Ayiti soti la? Se Ayiti m soti. Ayiti m soti ak granmoun nan, wi. Ok, m tande peyi a, gon bagay k ap pase Ayiti la. Kounye a n ap chache la, mete tèt an nou deyò. Konsa ou konnen. Bon, m pa ka rantre ak granmoun nan paske m pa ka kite l Ayiti piske ou konnen jan bagay yo ye. Oblije an travay. Se sa menm wi, bon, m byen kontan paske jan granmoun nan renmen ti bèt a yo, bagay. Nan fòse wi, vin la la, nan batay wi, nan batay wi. Se sa m te vle di tou, bon, se sa. Kòman bagay yo, tout bagay anfòm tou? Bèl, oh, bèl bagay, bon, pou kò bèl peyi a la, bon, pou kò mache nan peyi a. E sa m ap di nou sa nan wout la la, e sa m ap esplike nou. Men kounye a nou gentan gen kote pou nou desann bagay. Bon, nou poko gen kote pou nou. Kòm m te bezwen bèt pou m bò lakay la, m ka. pran nou pou nou al fè kèk vi lakay la, apre sa, n ale kay an nou, sa w panse? Bon, nou pa gen pwoblèm non, si se sa nou pa gen pwoblèm avèk sa. Bon, ou konnen nou fèk vini. Pou moman la, manman, ou konnen mwen m te isi deja, men piske ou konnen m te desann Ayiti. Ou konnen lè w te Sendomeng ou al Ayiti, ou konnen kay la p ap toujou ret la piske se lwe l ye. Yo gentan lwe lòt moun, annatandan n ap fè yon ti tan bò lakay ou, apre sa mwen menm m a degaje m n al lwe kay an nou. Bon, pa gen pwoblèm non, paske Ayisyen ap Ayisyen. An menm tan, madanm ou p ap fache, paske fò nou di sa. Non, mwen p ap fache, cheri. Se son bon sèvis w ap rann nou la. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm sa. Ok? Dakò, mèsi anpil. Mèsi. Pa gen pwoblèm, nou. Dakò, pa gen pwoblèm non. Wi. Mèsi. Bon ti wout. Men, ay, men Sendomeng bon, anpil mesye, gade, fè m fin sot Ayiti la, men mesye, m gen kote m fè ladesann, men yo ban m kote m fè ladesann, mesye, tèlman Ayiti a pa bon, m gen kote m desann, men. Gen bon moun, gen bon moun vre wi Sendomeng, mesye. Kòman sa ye baz? Sa gen la? Poze. Nou la. Ou konnen. Ou anfòm? Ou konnen n anfòm wi. Oh, kòman fè se nan bò lari w chita la a? Sa k pase? Monchè, ou konnen nèg fè kay Ayiti la monchè men. Sot Ayiti la. Ah, sa vle di Kongo ye la? Wi, Kongo m ye. Tèt chaje. E kòman fè se la w chita? Non, la m poze m menm. M poze m la. Lè w poze w, èske se la w rete? Di m non. Pase ou konn isi a. M ap fè ladesann la a, ka yon patnè la. Ah, men gen bon moun, men gen bon moun isi a, gen bon moun isi a. Epi mwen lè m vini m pa toujou chèche sa yo non frè m. Bèl kote ankò wi men, ou konnen tout moun gen moun pa yo men. Enben enpòtan wi frè m, kenbe la pa lage bay. Enben, n ap wè ankò. Men pa gen pwoblèm men. Ya. Yeah.